Mèsi. E mèsi, e m kontan patisipe nan rankont sa. Donk, m ap pataje kèlke pwen nan eksperyans pa m. E tèm prezantasyon m lan, se ede fanm jwenn jistis, yon nesesite. Vyolans fanm ap sibi, se yon gwo tèt chaje nan mond lan. Apre anpil goumen, denonsyasyon ke òganizasyon dwa moun, espesyalman òganizasyon dwa fanm te fè sou kesyon vyolans sou fanm yo, Leta yo te rive dakò pou yo adopte yon seri konvansyon entènasyonal pou pwoteje fanm kont tout zak vyolans ki ap fèt sou yo. Leta tankou Ayiti, ki siyen konvansyon entènasyonal sila yo, yo pran angajman pou yo chanje lwa lakay yo sou zafè vyolans ki ap fèt sou fanm epi kondane yo. Konvansyon yo rekonèt plizyè fòm vyolans, vyolans fizik, vyolans seksyèl ak vyolans sikolojik. Zak vyolans sa yo fèt swa nan fanmi, swa kote fanm yo ap viv ak travay. Pa enkyete nou. Mwen pa pral devlope aspè legal kesyon vyolans lan. Mwen pito chwazi pataje eksperyans mwen avèk nou nan kad asistans legal nou bay kòm avoka nan MOUFED. N ap viv nan yon sosyete kote gen anpil vyolans, espesyalman sou fanm ak timoun. Malgre tout konvansyon ak lwa ki egziste pou pwoteje dwa moun vilnerab sa yo, sosyete a ak Leta tolere vyolans k ap fèt sou yo. Sa esplike kèk kontradiksyon tankou lè yon moun viktim ap mande pou dwa li respekte, fòk se tribinal pou li ale. Alòske pifò nan nou kwè depi yon moun rele yon lòt nan tribinal, se lennmi l li ye. Mantalite sa a fè ke fanm ki sibi vyolans fizik oswa seksyèl nan relasyon li avèk yon nèg, gen anpil difikilte pou li mande sekou oswa pote plent nan tribinal, paske li wont, moun ap ba li tò, li pa fè lajistis konfyans. Lè fanm sa a ranmase kouraj li, lè sa vin twòp pou li, li ale nan yon asosyasyon oswa li ale poukont li nan tribinal, li kòmanse rankontre yon pakèt lòt pwoblèm ak presyon. Gen plizyè rezon pou sa. Premye pwoblèm fanm ki ale tribinal la ap konfwonte, se ke li pa jwenn sèvis. Li ap pase anpil tan pou l wè yon jij, anvan yon jij tande l, paske jij lan gen dwa pa disponib, jij lan al fè konsta, oswa li pa t ka rive nan travay. Pandan tan sa a, fanm ki viktim lan, l ap pran yon lòt kalite presyon. L ap pran presyon sikolojik, l ap pran presyon ekonomik. Presyon sikolojik yo, pandan l ap tann jij lan, lè l al pote plent pou papa pitit li, ebyen, fanmi, vwazinaj, moun ki nan tribinal lan vle fè moral li paske y ap di l, machè ou pa ka vin pote plent nan tribinal lan pou papa pitit ou. Ou pa ka vin nan leta pou papa pitit ou. Fanmi agresè a, sitou agresè seksyèl, yo fè agresyon seksyèl sou li, ap fè li de pwopozisyon, pwopoze l kòb pou li kapab abandone plent lan. Yon lòt pwoblèm ankò, si jij lan wè ke fanm lan blese, li ka voye arete oswa li kenbe misye a pou voye l nan gadavi oswa nan prizon. Lè sa a, pwoblèm lan vin 2 fwa pi di pou fanm lan. Sitou si li pa pare pou kite relasyon an. Viktim vyolans lan pa panse ke jij lan ta pral pran mezi sa yo, mete nèg la nan prizon oubyen voye l nan gadavi. Paske tout sa li t ap chèche, Se ke jij la ta bay nèg lan yon leson pou li pa rekòmanse. Men jij lan li menm, l ap aplike lalwa. Sa kòz apre ke misye a fè 3 jou nan gadavi oswa nan prizon an, ke fanm lan li menm ankò, li vin mande jij lan pou l lage mari l. Vrè rezon demand sa, se paske souvan, se misye an ki ap travay, se li ki pote kòb nan kay lan. Fanm lan pa vle pitit li soufri. Fanm lan pran presyon tou ekonomik, paske al lajistis koute kòb. Fòk fanm ki viktim lan peye avoka oswa yon fon de pouvwa si li pa gen asistans legal. Fòk li peye isye ki pral pote envitasyon an bay moun ki fè vyolans sou li a. Fòk li peye kous machin oswa moto, e fanm lan gen dwa fè plizyè vwayaj nan tribinal la. Anplis, pandan nèg lan nan gadavi a, se li menm ankò ki konn oblije ap pote manje pou nèg lan. Nou pa ka inyore reyalite sa a mwen sot dekri an nan kad asistans ke nou bay fanm yo. Nou respekte volonte yo, men nou pale ak yo. Nou sansibilize jij ak komisè yo tou, sitou pou nou mande yo pou yo resevwa fanm yo ki vin pote plent pi byen, pou yo tande yo. Fè nèg ki fè vyolans lan konnen ke lalwa pini moun ki bay lòt kou. Sansibilizasyon nou fè ak jij yo bay kèk rezilta. Fanm yo jwenn pi bon akèy. Plent yo genyen yon swivi e lè misye yo vini nan envitasyon tribinal lan, apre pale ke jij lan fè ak yo, swivi ke nou fè ak medam yo, nou konn jwenn ke vyolans yo bese. Oubyen sispann. Se pa sèl kont vyolans ke fanm yo gen pou lite. Yo gen pou yo lite tou pou dwa pitit yo respekte. N ap bay yon egzanp. Lè yon nèg kite ak manman pitit li, li konsidere ke si l bay kòb pou pitit la, l ap kontinye okipe fanm lan. Pou rezon sa, misye yo konn pa vle okipe timoun lan oswa timoun yo. Lalwa prevwa ke lè paran timoun lan separe, moun ki gen timoun lan, ki gen gad timoun lan, gen dwa mande lòt paran an patisipasyon pa l. Lalwa rele sa pansyon alimantè. Men se nan tribinal sivil ak avoka pou demann sa fèt. Li pran tan e li koute kòb. Pifò fanm yo pa gen mwayen pou fè demann sa jan lalwa prevwa. Nan kad asistans n ap bay nan kesyon sa, nou te apwoche kèk jij nan tribinal de pè pou nou te ka esplike yo pwoblèm lan. Sa pa t twò fasil. Nou akonpanye fanm yo, montre jij la ke se devwa papa pou okipe pitit, pou fòk li ede manman an pran swen timoun lan. Sansibilizasyon an bay kèk rezilta. Envitasyon fèt pou misye vin nan tribinal, e lè li vini, li pran angajman pou li bay yon montan kòb chak mwa pou timoun lan. Mwayen sa a pèmèt bese kèk ka vyolans sou fanm. Paske lè yon fanm ale kote papa pitit li, sa konnen mennen pawòl anpil. Anpil vye pawòl konn pale, ki fini an goumen. Nan tribinal lan, an prezans majistra a, ankadreman asistans legal la, tou de moun yo vin pi kalm, yo vin pi poze. Youn ka tande lòt, epi sa pèmèt yo jwenn yon solisyon. Pou fanm jwenn jistis, se pa yon bagay ki fasil. Nan zafè vyolans fizik, jiskaprezan, kòd penal lan pini tout moun k ap bay yon lòt moun kou oswa blese l. Kòd penal nou an pa konsidere patikilarite ke lè yo bay yon fanm kou, se vyolans yo fè sou li. Li trete l kankou de gason goumen oubyen yon gason ki bay yon fi yon kou ke li pa konnen. Li pa konsidere relasyon ke gason an avèk fi k ap viv nan kay, relasyon patikilyè sa. Enpinite nan zafè vyolans sou fanm lan gen anpil kòz, tankou tan dosye a pran. Fanm ki viktim vyolans seksyèl, men menm lè yo pote plent, tan ke dosye a pran pou trete konn fini pa dekouraje. Mank entimite, kèlkeswa ka fanm lan ap prezante devan yon jij, pa gen okenn entimite. Li oblije ap pale devan lòt moun ki nan biwo jij lan. Alòske jij depè a se premye pòt antre lajistis. Se tribinal ki pi pre popilasyon an. Malerezman, depi nan premye pòt sa, depi nan premye tribinal lan, fanm lan kòmanse jwenn brimad. Nan sansibilizasyon, Pakè tribinal Pòtoprens te mete yon selil espesyal pou fanm ak tifi ki viktim vyolans. Men depi prèske 2 zan, bandi dechouke tribinal la e okenn jijman pa ka fèt. Ki fè de tout dosye ki te enstwi, ke yo te prèske ta ka pral jwenn jijman, ebyen pa gen espas kounye an pou fè jijman yo. Paske tribinal premyè enstans Pòtoprens, se ladesant yo ba li nan tribinal di travay ki pèmèt li travay lendi, mèkredi, vandredi, e pa gen espas pou l ta vin fè jijman e asiz kriminèl. Ki fè, pwoblèm yo anpil. Regle yo pa fasil. Men chire pit tout tan pa yon solisyon non plis. Se pou sa, nan akonpanye fanm nan tribinal nou chache, sòf nan ka vyolans, ke l vyolans fizik, ke l vyolans seksyèl, sòf nan ka sa yo, nou chèche jwenn yon antant. Paske se fanmi, se vwazinaj, se lokatè, se zanmi ki pral kontinye viv nan menm zòn lan. Sa pèmèt ke yo patisipe nan desizyon ki pran an, ke dwa tou de pati yo respekte, e sa sitou pèmèt ke yo gon konfyans nan lajistis peyi a. Mèsi de atansyon ke nou te ban mwen an. Mèsi.